Bonjou, bonswa entènèt, n ap di w byenvini sou chanèl ou an, chanèl ki toujou pote tout news, tout aktyalite pou ou nan bon ti mamit. Si se premye fwa w vin sou chanèl la, n ap ankouraje w abone, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn tout videyo nou yo. Nan videyo n pote pou ou jodi a, nou pral moutre w kijan yo t ap arete Dario Antonio Ursua ki se pi gwo dilè dwòg ki genyen nan peyi Kolonbi. Enben nou pral fè w konnen kiyès ki Otonyèl la e kijan Otonyèl fè vin konvèti tèt li kòm youn nan pi gwo dilè dwòg ke peyi Kolonbi pa t janm konnen. Enben Dario Antonio Usuga alyas Otonyèl li menm ki fèt 15 septanm 1971 nan yon ti vil ki rele Necoclí ki sitiye l nan nòdwès peyi Kolonbi. Se nan ane 2012 lè frè misye te vin mouri nan afwontman avèk lapolis, Otonyèl te vin pran tèt pi gwo gwoup gang, pi gwo gwoup narkotrafikan ki genyen nan Kolonbi e gwoup gang sa rele Clan del Golfo. Enben aprè Otonyèl fin pran tèt gwoup gang nan nan ane 2012, misye vin mete yon rezo kriminèl ki sitiye l nan plis ke 300 102 minisipalite nan peyi Kolonbi. Se nan menm moman sa a, Otonyèl te vin konsidere kòm youn nan moun ki voye plis dwòg de peyi Kolonbi pou rive Ozetazini. Men manman ak papa misye, Ana Celsa David avèk Juan de Dios Usuga, men manman ak papa misye se te 2 peyizan ki gen 9 pitit e ki t ap degaje yo nan vann bèt sèlman. Enben, a 18 an sèlman, misye te rive jwenn Fòs de Liberasyon Popilè ki te rive kraze an 1991. Enben, jis aprè fòs lame sa te kraze, misye te rive rejwenn de 1993 a 1994 Milis Otodefans Peyizàn de Córdoba, ki se yon gwoup paramilitè anti-dwòg. Enben, jan m wè bagay yo ye la, misye genlè t al pran fòmasyon sa yo, se jis pou l te ka konnen kijan nèg yo konbat dwòg la epi li menm aprè pou l te ka itilize menm fòmasyon sa a pou l te ka al vann ti dwòg li. E arete Otonyèl se pa t yon bagay ki te vrèman fasil. Li te tèlman konplike ke se 3 peyi ki oblije mete ansanm, peyi Kolonbi, Lèzetazini, avèk Langletè ki te oblije mete ansanm pou yo te arete misye. Men bagay la te tèlman difisil ke gouvènman ameriken an te di y ap bay 5 milyon dola ameriken a tout moun ki ta rive bay bon jan enfòmasyon pou yo ta arete misye. E nan moman m ap fè videyo sa la, gouvènman kolonbyen an deja prepare yo pou yo voye misye nan peyi Etazini, paske se la misye pral sibi pèn li. E fò m fè n konnen tou, pou operasyon sa te rive fèt, se plis ke 700 sòlda kolonbyen melanje avèk ameriken, avèk plis ke 18 elikoptè yo te oblije deplwaye, paske Otonyèl se chèf pi gwo gwoup gang ki genyen nan peyi a, ki gen anviwon 1600 sòlda. Daprè gouvènman ameriken an, yo gen plis ke 5 deseni depi y ap mete avèk Kolonbi, kote yo kaptire, menm tiye plizyè gwo trafikan dwòg ke n sonje tankou Pablo Escobar. Men chak fwa yo tiye youn oubyen arete youn, gon lòt ki toujou parèt. Youn nan bagay ki atire atansyon m anpil nan tout videyo avèk tout foto arestasyon misye yo, se ke misye ap souri. Misye pa parèt s on nèg ki enkyè ditou ke yo pral voye l Ozetazini, kote l ka menm pran pèn de mò, misye se souri l ap souri. Enben, n a fè m konnen nan kòmantè yo si n panse s on fim k ap fèt, ke misye se livre l livre tèt li, oubyen si se operasyon ki te byen planifye konsa. Enben, n ap di w mèsi a ou menm ki te swiv tout videyo a, pa bliye kontinye ede chanèl la grandi, abone, klike sou ti klòch notifikasyon an, epi n ap jwenn ou pita nan lòt videyo.